Bonswa tout fanatik foutbòl nou yo, w ap gade la. E nou gade nou byen fre, k ap antre, gen anpil bèl ayisyen tou la ki fre anpil. La nou nan antre stad la, deja gen yon match ki kòmanse jwe, se ti final la k ap jwe la. Men kounye a, nou pral antre la pou ke n al sipòte ekip nou ki se Vyolèt Nwa a, ki vrèman bèl. Nou wè ayisyen k ap antre, a timoun yo, madanm yo, nou ka di mennaj yo, tout bagay nèt, se bèl plezi, foutbòl se bèl plezi. Ann di lakay nou, n ap toujou site sa, nou ka fè sa tou, si nou vle. Men gade bèl bagay, ann kopye sa k bon yo. Gade bèl bagay, nou ap gade la w ap wè gen drapo fikse sou drapo a toujou. Drapo Jamayik la ki reprezante, drapo Ayiti a ki reprezante, e drapo Repiblik Dominikèn nan ki reprezante. Gon lòt drapo, nou pa vrèman konnen. E se toujou yon plezi pou nou prezante w bon ansanm de enfòmasyon. Gade, ann gade la imaj, e nan stad la, se kòmsi nou gen Charles se youn nan moun kòm yon anblèm, anblèm pou tout dominiken, w ap wè l nan antre stad la, se li yo mete. Se ke w pa bliye. Jan ke n te anonse w la, nou te di w ke nou menm nou p ap rate yon segond nan match Vyolèt la. E se sa ke nou menm nou vini aswè a pou n ofri w. E Samarèt, nou deja nan stad la. E jan ke ou kab gade l la la, dèyè nou an, ou kab gade ke ekip Cibao Football Club la k ap fè rechofman e ekip Vyolèt la ensi k ap fè rechofman. E jan ke m te di w la, yon match ki anonse koulè, yon match ki anonse lakoulè, ou menm zanmi telespektatè, m ap mande w ke pa rate yon segond nan match foutbòl sa. Samarèt, kòman w konprann gade ekip Cibao a byen fre e ki deja ap rechofe pou al donnen yon bèl spektak aswè a? E youn nan bagay n ap di ki atire atansyon nou, nou kab di se kòmsi match foutbòl la se te pou Ayisyen. Jan n ap gade la, Dominiken yo menm vini se DJ yo mete, Ayisyen yo di w DJ yo se tanbou yo, se banbou yo. Jan w ap gade y ap chofe la, fè yon flach pou nou, w ap gade yo k ap chofe, anpil animasyon, nèg gentan pa ka rete sou tèren, se rive ki kote yo kapab jwenn kòman plezi a ye. Yo toujou di kote plezi a ye, se la plezi a ye. Nou wè yon pakèt bèl Ayisyen ki la, nou pa konn si mesye yo ka fè yon ti pale avè nou, kòman yo konprann e match sa a antre Cibao e Vyolèt. Bon, nou menm pèsonèl nou menm, se yon bèl inisyativ. Nou renmen sa e nou kontan lè nou wè l konsa. Anfas Cibao e Vyolèt. Ekip ki sot nan peyi nou, nou menm ki gen anpil tan nou isi a la. E bon, so m kwè ke se yon bèl inisyativ. Nou wè se yon bèl ankadreman. E sa leve vizaj nou tou devan Dominiken yo. E sa vin fè tou, nou pa rete lakay nou, nou vin chofe ekip nou. E sa vle di nou ta swete gen yon viktwa bò kote ekip Vyolèt. E nou kwè ke sa ap vini kanmenm. Nou menm k ap pot viktwa. Ok, mèsi. M pa konn si zanmi nou t ap fè yon ti pale avèk nou. Non, ok, se menm sa misye di a m t ap di tou, ou konprann? Men sa k pase, si nou se Ayisyen, ou sipoze vin sipòte Ayisyen parèy ou. Ou pa sipoze rete lakay ou, menm lè ke ou di, bon, ou konnen Dominiken, ou konprann, 10 dat, non, men lakay mwen la, m sipoze reprezante lakay mwen. Ou konprann, se yonn nan rezon ki fè nou la jodi a. Ok, frè m. Nou di w mèsi Radio Télé Express ke mèsi w, paske se yon plezi pou nou la, pou nou vin kouvri, pou nou vin kouvri la, anbyans ki genyen sou tèren sa, n ap gade, Ayisyen yo montre nou kapab, nou kapab. Nou ka fè l ankò. Espas boul, Ayisyen yo montre ke nou kapab, e se sa y ap pwouve la. Nou ap gade nou sou tèren an, e nou kab di nou nan stad la menm egzakteman. Te gen yon premye match ki te deja jwe, e la nou pral genyen Vyolèt fas avèk Cibao ki pral fè final pou ko klotire ansanm de joune ki te genyen nan konpetisyon sa ki t ap jwe kote ke Konkakaf li menm li te mete deja sou pye. Wi Samarèt, depi ou di foutbòl, ou di Ayisyen. Men le pli souvan lakay nou, nou konn di konsa, nou se vre, Ayisyen renmen foutbòl. Ayisyen renmen foutbòl, jan ou ka konstate l la la, Ayisyen yo mande raje nan stad la, Ayisyen yo ap chofe avèk bonbou, tchatcha, yo vin chofe ekip vyolèt la. Fò di w le vieux Tigre, ekip sa ki te tonbe fas avèk ekip Cibao a nan premye match yo, 3 gòl a 0. E jodi a vyolèt gen pou l tire revanch fas a Cibao. Ayisyen yo vin pwouve l ke aswè a, yo vin sipòte vyolèt. E n ap di ke nan okazyon 104èm anivèsè vyolèt, vyolèt gen aswè a pou l ofri fanatik li yo yon dezyèm twofe nan chanpyona Konkakaf dè klèb chanpyon an. E wi, e vyolèt gen, jan n te di l nan kòmansman videyo a, vyolèt gen obligasyon pou l tire revanch de sa Cibao li menm li te fè l 3 a 0. E jan n ap gade la a, kòman toule 2 ekip yo ki ap chofe, e ki ap gade kòman yo menm pou yo kapab antre an je, pou ke nou kapab jwenn bèl foutbòl ke nou menm nou atann nan. E nan kèlke minit, se pral kòmansman match foutbòl la, paske se yon match foutbòl ki dwe kòmanse avèk 8 è. E la, n ap gade fanatik yo k ap rantre an gran jan, yon pakèt bèl ayisyèn k ap rantre tou. Ayisyèn yo klere, klere, klere. E ekip yo. E sa montre tou nou menm, nou ka fè l si nou vle. Sa vle di se pa paske nou pa kapab, men se pito se dirijan ki petèt k ap bay pwoblèm. N ap kontinye gade sa k genyen. E la, sou tèren an. Bonswa zanmi m, ou avèk nou aswè a nan Cibao Stadium. E jodi a yon match ki prezante Violette fas avèk ekip Cibao a. Nou konnen vi avèk pa gen chanpyona lakay nou. Ekip Violette la jodi a k ap fè final. E nou konnen nan premye match la, Cibao te bat Violette 3 gòl a 0. Kisa sa vle di pou ou menm antanke Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Mwen menm antanke Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominiken, se fyète m. Se fyète m pou m wè lakay mwen vin reprezante Ayiti. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen, pou byen di w, se premye fwa mwen m vin gade match la. E lojou pase, lojou pase sa fè m mal. Se Violette ki mennen w aswè a la? Se Violette, se Violette paske depi lè m Ayiti, m te renmen l. M te renmen l, men jounen jodi a la se fyète pa m pou m vin selebre ekip mwen. Nou konnen Violette ap fete 104 an, kisa w ta swete aswè a pou ekip Violette la? Bon, m ta swete pou l ta bat sèlman. Pou l ta bat. E menm si egzanp Bondye ta fè li pa bat kanmenm, m ap fete kanmenm ansanm avè l. Paske tout rèv mwen se fyète ayisyen an Repiblik Dominikèn. Mèsi zanmi m. Nou te kontan gen w sou Radio Télé Espace. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Nou gen yon trè trè bèl ayisyèn, yon joli demwazèl nou gen avèk nou aswè a. Nou gen yon trè trè bèl final, Violette ki opoze fas avèk ekip Cibao a. Cheri, w ap di nou de twa mo cheri. Violette fas avèk ekip Cibao a, sa sa vle di pou ou antanke ayisyèn k ap viv an Repiblik Dominikèn? Se yon bèl plezi li ye, m swete Violette genyen. Ou swete Violette ranpòte final la aswè a? Wi. Mèsi zanmi m. Dakò. Bonswa papi m. E aswè a nou ou nan match Violette fas avèk ekip Cibao a. Antanke Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, malgre nou konnen nou pa gen chanpyona lakay nou, e jodi a ekip Violette la ki vin fè fyète nou, e jodi a k ap bay yon trè trè bèl figi nan final sa. Kisa sa vle di pou ou antanke Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Bon, se trè byen, trè byen kontan paske nou menm se Ayisyen nou ye. Si ekip la ta vin byen byen mennen nan Repiblik Dominikèn, se yon pi valè pou drapo nou an. Kòm yon Ayisyen, se ekip Ayisyen. Bon, bon, kisa ou ta swete aswè a pou ekip Violette la? M ta renmen pou nou kale, pou nou chanpyon. Ou ta renmen pou ekip Violette la chanpyon, pou ekip Violette la chanpyon ranpòte tit la aswè a? Wi. Mèsi zanmi m. Mèsi papi m nan. Radio Télé Espace remèsye w. Ou swete Violette ranpòte final la aswè a? Alèz, alèz, alèz. Ok zanmi m. E nou mesye, kisa n swete aswè a pou ekip Violette la? Malgre nou konnen pa gen chanpyona lakay nou, men Violette aswè a ka fè final avèk ekip Cibao a. E nou di an Repiblik Dominikèn, lè w di Cibao, ou di gwo moso. Kisa w kòm Ayisyen? Bon, sa m ka di de plis, se ke Violette an swa vin ban nou yon stati de vanjans, de fason aske a vle di pou n pwojte nou, pou n pwojte yon bagay ke, yon bagay pozitif ke n gen, e n ap pwojte l la, a vle di dan la reyalite. Bon, le mye ke n swete an fèt, se ke Violette ranpòte konpetisyon an, e tou sa ap pèmèt aske tou nou pran yon bon nonb de plezi avèk tout Ayisyen yo ki la pou n ka fete tou. Bon, pou mwen deja se yon stati de vanjans paske an depi de sa n ap viv isi an, de strès e ot, bon m kwè deja se, bon sa pèmèt aske ankò nou relaks nou plis epi tou bon sa m swete ben se ke n soti ganyan. Bon se plis m pa gen anyen m ap ajoute. Mèsi zanmi m. Si m gon mesaj m ap voye, m ap voye l a dirijan nou yo, si y ap gade nou la pou nou di yo fòk ke yo kapab fon jan, fon mwayen ke pou chanpyona a retounen balanse pou nou kapab jwe, pou tout ekip yo kapab jwenn fason pou yo avanse. Mèsi zanmi m, mèsi, mèsi. Radio Télé Espace remèsye w. Se yon plezi paske m la, m vin sipòte peyi m, m vin sipòte ekip ki soti nan peyi m. So, malgre pou mwen menm, mwen abit la ap mal fonksyone ansanm avè m, men ekip la ap fè mye de li menm. E pa rapò avèk jan peyi a ye, e jan yo resevwa nou nan peyi etranje a, but, so m panse ke n ap fè, n ap fè, n ap fè sa n kapab, n ap fè sa n kapab. N ap fè sa n kapab. Aswè a ou swete Violette ranpòte final la? Wè, wè, dirèk, dirèk bat. Dirèk, wè, mèsi bro. Kote kyès bezwen? Zanmi an? Bonswa zanmi m! Aswè w avèk nou sou Radio Télé Espace. Malgre nou konnen nou pa gen chanpyona lakay nou, men w vin asiste yon bèl final aswè a. yon ekip ayisyèn ki opoze avèk yon ekip Cibao. Talè, ban m di w, ban m di w. Mwen sa ke G-Lex la pi bon. Ale, ale, pare. Kounye a m parèt. Kounye a m parèt. Wi, kanmenm ou vin pran plezi aswè a. Ou vin pran plezi aswè a pou. Kisa sa vle di pou ou? Yon ekip ayisyèn jodi a malgre pa gen chanpyona lakay nou ki ap jwe apa. Sa se yon bèl bagay, yon bèl bagay. Men kounye a m fenk parèt. Ak G-Lex. E jan ke n t ap di l zanmi m, nou sot pran dè enpresyon nan men dè Ayisyen k ap viv an isi an Repiblik Dominikèn ki aswè a nan bèl final sa a ki opoze ekip Vyolèt la fas a ekip Cibao a. Fò n di ke yon final deja ki anonse la koulè, yon final aswè a kote ke chak grenn Ayisyen ta swete ekip Vyolèt la ranpòte. E fò n di jan ke nou te di l deja, ekip Vyolèt la k ap fete 104èm anivèsè l e aswè a ki gen obligasyon pou ranpòte final sa a, pou ofri avèk palmarès yo yon dezyèm twofe Concacaf des clubs champions e ki pou ofri e aswè a tou yon tit pou anbeli egzakteman 104èm anivèsè yo. Nou gon joli demwazèl, nou gon joli demwazèl k ap souri. Demwazèl la k ap souri aswè a, li santi l fyè. Cheri, di nou non, kòman w santi w an Repiblik Dominikèn e aswè w ap asiste yon bèl final ki opoze Vyolèt fas avèk ekip Cibao a? Mwen vrèman santi m fyè de Ayisyen, sa fè m vin sipòte yo. Jiska mentnan m wè yo rèd, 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 y ap frape. Men se gòl la m ap tann nan men yo. Antanke fi, ou renmen foutbòl? M pa tèlman renmen l, men lè se peyi m k ap jwe, m vin sipòte l. E ou zanmi m, kòman w santi w aswè a fas avèk ekip Cibao a, fas avèk ekip Vyolèt la? Kòman w santi w antanke Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn? Se yon plezi pou mwen pou m vin sipòte peyi m k ap jwe, tandi ke klèb la soti Ayiti, se Ayisyen m ye m ap viv isit la, m fè deplasman vin sipòte klèb peyi m k ap jwe isit lan. Ta swete ekip Vyolèt la ranpòte twofe a. Se ta, se pi gwo swè mwen, sa ta fè m vrèman plezi si Vyolèt ta ranpòte tit la, li t ap vrèman enpòtan pou nou menm etanke Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Men nou gen yon Ayisyen k ap jwe nan Cibao Football Club ke anpil Ayisyen renmen, ki se Charles Junior. E aswè w pa ta swete mesye a kontan? Bon, de tout fason, e si sa rive li make pou FC Cibao, se byen. Men, ou konnen se klèb nou ki soti Ayiti ki vin jwe isit la, nou t ap pli kontan si se FC, si se Violette ki fè viktwa. Li t ap pli enpòtan pou nou e nou t ap santi nou pi fyè. Men, si Ayisyen k ap jwe nan FC Cibao a make, sa pa yon pwoblèm. Okontrè, se jwè ayisyen li ye. Okontrè, gòl la ap leve valè ayisyen kanmenm paske se ayisyen ki make li. De tout fason, rezilta n ap tann nan, se chanpyon pou Violette chanpyon, se sa k ap fè nou plezi pi byen. Mèsi zanmi m. Radio Télé Espace remèsye w. Dakò, mèsi osi.